Ayiti. Ok, Marjorie, e ou finalman rive Ozetazini, e anpil moun, anpil moun kontan tankou se yon fanmi yo. Moun yo pran pitye pou ou. Men, kisa w ka rakonte moun yo menm de eksperyans ou? Èske, e kisa ki make w nan tranzaksyon sa pou w vini Ozetazini? Paske non sèlman nou wè wout la pa te fasil pou ou, èske w pa gen okenn lòt moun tankou ou te jwenn sou wout la ki t ap sibi menm bagay avèk ou, ou te pran pitye pou yon fi parèy ou, petèt ki te ansent, ki te avèk timoun tou, ki pa t ka mache? Èske se ou menm sèl ki t ap soufri konsa nan dezè a? Non, te gen plizyè moun ki t ap soufri. Te gen plizyè moun ki t ap soufri? Wi. Ok, so jodi a la ou vini Ozetazini. E moun yo gon ti jan konfonn de sitiyasyon. Yo di konsa ke yo te wè ti bebe a te tou piti nan men w. Jodi a Esther gentan, men Esther, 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 gade kamera. Men Esther gentan gwo demwazèl. Èske w ka di moun yo, pandan yo te wè w nan dezè a, kisa k fèt aprè? Èske w te tou pran direksyon pou Lèzetazini oubyen èske w t al refijye nan lòt peyi ki fè Esther gentan gwo demwazèl konsa? Non, lè nou rive Meksik. Ou rive Meksik? Wi, sa vle di nou te vin pran ti tan pou papye, paske kote nou te ye a, nou pa t kapab deplase san nou pa gen papye. Ou pa ka ale nan lòt eta san ou pa gen papye. Ok. Yonn, lè fini ankò, distans pou nou vin jwenn papye an, sa pran bon ti tan. Sa pran bon ti tan. Epi maladi kowona vin deyò, yo fèmen imigrasyon. Yo fèmen imigrasyon sou ou. Kote imigrasyon fèmen, yo di sa aprè maladi an, paske yo p ap ouvri. Kounye a la nou menm nou oblije ret ap soufri Meksik. Sa koz ke w fè yon bon tan Meksik? Wi, nou fè 1 an, nenpòt 1 an 2 mwa Meksik. Ou fè nenpòt 1 an 2 mwa Meksik. O, se sa ki fè Esther gentan gwo demwazèl konsa mezanmi. Men Esther ki te ti bebe. Esther leve men w di ay, di moun yo ay. Men Esther gentan demwazèl. Answit tou men Joshua, Josafa, Josafa, se Josafa, kote Josafa? Josafa, salye moun yo, leve men w anlè. Leve men w, Leve men w Josafa, Josafa timid. Ebyen se Josafa nou te wè nan videyo a ki t al pase men nan figi bèl chè manman l. Misye te tou piti, li te pran pitye pou manman l kanmenm. Men, Miss Marjorie, moun yo ap mande, moun yo tande w, Esther. Moun yo, rezon ki fè nou vin live la, se paske gen plizyè moun ki pran pitye pou ou, nan kontèks yo ta bezwen konnen kijan afè lojman w ye. Èske w gen yon fanmi Ozetazini ki resevwa w? Non, nou pa gen fanmi non, se yon moun peyi mari m nan, mesye an. Yon moun peyi mari w? Ki te resevwa nou. Ki resevwa nou aktyèlman la? Wi, wi. Konbyen, ki dat ou rantre menm? Nou rive isit la, la Florid, pati 5 mas. Ou rive an Florida le 5 mas. So, an mo, ou gen 3 mwa isi? Wi. Ok. Mwa sa fè m 3 mwa. Men si ou ta vle mande kominote a k ap gade w la, paske ou se yon gwo platfòm la, gon bann gwo moun k ap gade w la, e se de moun non sèlman, e nou pa pale posibilite ekonomik non, moun sa yo gen posibilite de la charite. Paske anpil fwa nou konfiz, gen moun ki ba w pa paske l gen. Wi, wi, se Gen moun ki ba w se kè l. Mwen menm sa m fè la, m leve maten bonè, malgre yè swa m rete lakay mwen a 1 è di maten, ou wè kilè m t ap tèks avèk ou, m sot travay pou 12 èdtan, so malgre sa maten m fè sakrifis. M di maten an, kèlkeswa jan l ye, m ap vin meet ansanm avèk ou. Ou te di m se sèlman lè sa k ap bon paske w gen pou al legliz. M fè sakrifis la, m fè l, se kè m ki pèmèt mwen fè l. M pa fè l paske m ap touche pou li. E m pa fè l tou paske m gen yon enterè. Dayè m se yon moun Bondye beni, but m chwazi fè l pou ou. Men si w ta bezwen mande kominote a pou yo ta va ede w, ki èd ki primòdyal pou ou, ki plis enpòtan, kisa w plis bezwen nan moman la a? Ebyen, plis enpòtan e kote pou nou ta rete, ou konnen nou fèk antre. Kote pou nou ta rete. Sa vle di ou fè santi ke moun nan aksepte w avèk mari w ak 2 pitit. Wi, la se Malgre moun nan se nan apatman moun nan, moun nan nan 2 chanm apatman? Non, li nan yon sèl, nou menm nou nan yon sèl lan. Kay la gen 2 chanm, li ba w youn, li pran youn. Wi. Ok. So Marjorie presize mezanmi se yon bon samariten ki nan 2 chanm apatman, ebyen ki resevwa Marjorie avèk 2 pitit li, avèk mari l. E Marjorie di konsa ke li menm nan li pap mete obligasyon sou kominote an, men sa ki primòdyal pou li la, lenpòtan li ta bezwen pou nou ede Marjorie, pou Marjorie jwenn yon kote pou l ka loje. Marjorie, men ki konsèy ou ta gen pou moun ki vle pran wout la soti Meksik pou vini Etazini? Ki konsèy ou gen pou moun sa yo? De eksperyans ou. Bon, konsèy m ta ba yo. Sof ke se sèl Bondye pase wout la pa osi fasil youn, menm lè w ap antre a e sèl Dye ki ka mete w deyò paske bagay yo vrèman difisil. Lè w di difisil, kisa ki make lavi w? Èske ou konstate kote moun mouri, kote moun pa ka mache yo rete sou wout la, pa gen sa, ou pa gentan wè bagay sa yo? Wi, nou pase kote moun mouri. Ou pase kote moun mouri. Wi. Men ou konnen nou menm nou fè wout la prèske nou menm sèl paske m pa t ka mache yo fè m tounen, yo fè nou pase sou lanmè, s on riske vi. Bon, kote nou te pase a menm bato a te menm gen pwoblèm sou lanmè. Bato a te gen pwoblèm sou lanmè. Se Bondye k fè nou pa mouri, non ti chaloup. Nan yon ti chaloup. Wi, yo plen moun nan nwit, ou konnen s on bagay ilegal. Se sa fè yo pa di Ayisyen yo sa, paske yo di si yo di Ayisyen yo, Ayisyen yo pral vle ale. Se yon mouvman ilegal li ye. Paske si Panamen yo jwenn avèk Kolonbyen yo, lavi yo an danje. Paske yo ka, yo pa dakò. So, an en mo, avan ou pran destinasyon pou Meksik, kote ou t ap viv menm? Ou t ap viv Brezil? Wi, Brezil. Konbyen tan ou fè ap viv Brezil? 6 an. Ou fè 6 an ap viv Brezil. Sa vle di la, destinasyon, malgre tout tan ou soti Ayiti, ou fè tout tan Brezil, destinasyon nou se te toujou pou Lèzetazini. Wi, paske nou te vin wè bagay yo pa osi fasil. Nou te travay Brezil? Wi, mesye a te konn travay. Pa fasil. Ok. Mezanmi, ankò yon fwa, bonjou, bon dimanch, la grande communauté haïtienne ici à Miami. Ebyen, mezanmi, nou pral bay nimewo telefòn nan. Nou te mande moun yon minimòm de 5 dola, ou pa gen obligasyon. Gen plizyè moun ki te rele yèswa ki t ap Zelle 100, ki t ap Zelle 150. Nou te di moun yo konsa ke nou pa gen dwa pran 5 kòb nan men pèsòn moun tout tan ke nou pa te jwenn majori. E non sèlman tou pou nou pwoteje w tou nou pa ka pran kòb ou san ke nou pa gen majori. E nou pa ankò ap itilize pou n ap pwofite de sitiyasyon majori an pou n ap fè w voye kòb nan Cash App nou nan Zelle san ke nou pa jwenn majori pou majori konnen ak ki moun ke l ap di l. Ankò yon fwa, m devan pòt majori e m te mansyone yon minimòm de 5 dola ou pli, kèlkeswa moun la, 954 709 02 64, se yon nimewo telefòn ki sou tout paj mwen, w ap wè l make Superstar Fashion, La Classe Boutique, ankò yon fwa se 954 709 02 64. Ou mèt te Zelle 5 dola, maten m gentan tcheke akont mwen, m wè konbyen kòb ki ladan, so kèlkeswa grenn dola ki rantre, ke l ta va yon dola, l ta va 5000, li ta 10000, li pral jwenn majori nan men l dirèkteman pou l jwenn yon kote pou l kapab lwe avèk pitit li, aprè la kontinye fè lavi l, men yon demare n ap ba l paske nou se yon gran pèp, malgre nou divize, nou pa gen lanmou, men kanmenm menm anblèm li nou fè lafòs la, yo pa t fè nou kado l, se lanmou k te konstwi peyi sa, se lanmou k ka rete lan sa ye la, lanmou egziste toujou, e m wè kòmantè yo, gen anpil moun ki pran pitye, m felisite nou, m di nou mèsi, nou fè yon gwo travay, fanm kore fanm egziste toujou, paske nou kanpe. Kounye a la nou pral pase avèk mesye Jean, mesye Jean, Ou jwenn yon kredi la m pa konnen si w konnen l. Medam yo felisite w paske yo di konsa ke malgre madanm nan pa ka mache, yo te yon siy de pasyans. Ou te trè pasyante avèk madanm nan e moun yo ba w anpil kredi pou sa. Gen medam ki fè kòmantè, m li kòmantè yo, yo di yo ta swete yo jwenn yon gason tankou w. Bon, kisa w ka di moun yo ki fè ke w te pran angajman, ki eksperyans ou avèk madanm nan? Èske se paske madanm nan tèlman chè pou ou, oubyen se konsa ou ye menm, se nèg zòn la ka pase. Medam yo bezwen konnen ki zòn Ayiti ki ba l bon gason sa, paske yo felisite w anpil. Si w pale a moun yo, salye yo mesye Jean, di yo ki moun ou ye ti pè. Bon, nou salye a tout entènot ki ap koute nou la maten dimanch lan. Bon, se yon reyèl plezi pou nou kapab nan platfòm sa, pou nou kapab pale de enpe de nou menm. Mwen menm m sòti Kwadèboukè, nan zòn Bedè. Ou konprann? Jis, sa ki make memwa m nan vwayaj la, anpil bagay make memwa m. Se paske gen anpil moun nan nou menm ki gen destinasyon pou yo ta vini, men jis yo pa jwenn opòtinite a. Sa ki plis enkane nan memwa m, se paske gen yon dam, pandan nou nan wout la, l ap kriye pou madanm mwen, ki ap fè wout la, ki pa ka ale. Li pran pitye pou madanm ou. Li pran pitye. E lè nou rive pi devan, pandan nou rive Panama, nou tande dlo pran li mouri. O, sa vle di pandan w sou wout la, dam nan, l ap kriye, l pran pitye pou madanm ou. Epi lè w rive Panama, w enfòme ke li mouri dèyè dlo pran l. Li mouri, dlo pran l, li mouri. Sa fè w mal anpil. Sa se yon bagay ki rete nan memwa m, ki enkane nan memwa m, ki pap janm bliye l. M pap janm bliye. Dezyèmman, pou gade pou wè kote Bondye li menm, a chak moun ki la, e sa gen detèminasyon nan lavi w, nan tout sa w ap fè. Gen detèminasyon, gon vizyon. Poutèt avan menm nou sòti, nou sòti pou nou rive. Nou sòti pou nou avanse. E tout sa w ap fè, bat pou fè l sensè. Pa janm fè antre nan sa ki pa bon. E konsa Bondye ap toujou soutni w nan tout sa w ap fè. Men èske w sonje nan eksperyans lan, èske w ede moun sou wout la, moun ki pa ka mache, ou ba moun lebwa? Bon, jis, nou pa ede moun non. Sa k fè nou pa ede moun, poutèt okontrè moun y al kite nou. Oh, paske madanm ou te vin sou wout la. Moun y al kite nou. Nou t avèk de twa Nepalè, Azyatik. Kounye a la, m pral ba ou, nou avèk de twa Azyatik, omwen de 7. Kounye a la, lè nou rive nan mitan wout, kounye a yo wè madanm mwen pa ka mache, mwen menm m pote yon valiz, m pote bebe a. Ti gason sa, Jozafa, se yon ewo li ye. Se yon ewo. Poutèt li menm, li menm li mache menm jan yon granmoun. Misye mache tankou se yon granmoun. Li mache menm jan yon granmoun. M santi sa m te wè. E m konsidere l anpil. Ya. Ou konprann? Misye mache tankou yon granmoun. Kounye a lè nou rive nan wout, Kounye a la moun yo wè nou pa ka mache, y al kite nou. Yo kite w a madanm nan sou wout lan. Yo kite n a madanm nan, nou 3, nou 3. Sa di w di dam ki kanpe k ap kriye, k pran pitit madanm ou an, aprè w enfòme ke l mouri. Wi, lè m rive Panama, l mouri, m wè mari l avèk 2 ti, yon ti demwazèl avèk yon lòt timoun, li di m li pèdi madanm nan, dlo pran l. Pandan madanm travèse dlo pran madanm nan men mari a. Dlo pran l. Ok, misye fè konprann ke li te gon madanm avèk li, li jwenn sou wout la, yon fanmi, madanm avèk mari, avèk 2 timoun, menm jan avè w. Wi. Epi ok, se yon moun ki t ap kriye, ki te pran pitye pou madanm ou. Epi lè w rive Panama, ou enfòme, ou jwenn mari avèk 2 timoun yo, li di konsa ke dlo te pran madanm li. Mezanmi, sitiyasyon pa fasil. Pa fasil. Men, mesye Jean, ki konsèy ou gen pou jèn gason ki lòt bò a tou? Ki jan de prevansyon? Ki jan ou ka, prekosyon yo ka pran? Oubyen ki jan pou prepare yo? Tankou, gen anpil nèg ki fè kòmantè la ki vle pran wout la ankò. Èske ou pa ka ba yo konsèy? Èske ou pa gen yon erè sa ou te fè nan jan de preparasyon ke w te fè? Manje ou te pote, dlo ou te pote, kisa ou ka di yo moun sa yo? Souvan, bon, souvan, konsèy m ka ba yon moun, m p ap janm kont yon moun k ap kite yon kote pou al yon kote. Poutèt se yon fòm legal li ye. Se yon fòm legal. Se yon fòm legal. Tout moun wè k ap di w sa pa legal, se yon fòm legal. Epi se yon anbisyon pozitif li ye tou. Si w pa ka viv yon kote, ou dwe kite l pou w al viv yon lòt kote. Bondye rekonèt sa. Bondye rekonèt sa. Sa vle di konsèy m ka ba yon moun, se ke w ap sòti nan wout la, gen mwa ki plis apwopriye k ap fè lapli. Oh, pa sòti nan mwa lapli yo. Pa sòti nan mwa lapli. Paske lè sa gen plis dlo. Gen plis dlo. Misye di, ok. Mesye Brezil ki t ap kòmantè yo, mesye Jean di konsa ke si w gen plan sòti Brezil, sòti Chili pou w ka fè wout la, pa, men mesye Jean lè w di pa fè l nan mwa lapli, èske w ka presize moun yo ki mwa ki pi bon? Mwa ki pi bon se. Jiyè, out, epòk, epòk. Bon, plizoumwen. Men dat ki pi bon, omwen lè vandredi sen yo, mwa sa yo anpil chalè, dlo, poutèt Panama se yon kote ki gen anpil rivyè. Anpil rivyè. Tout kote w pase se rivyè, gon gwo rivyè, gon gwo rivyè ki rele Darien. Ok. Gon rivyè ki rele Darien. Rivyè sa se ladan tout dlo sòti anndan Panama, yo tonbe, yo gonfle ladan. Poutèt, ou konprann nan tout mòn Panama. Sa di, lè w pale epòk fè Pak, ou fè konnen ke si yon moun ap pran wout la, ou plis konseye moun nan pran l epòk mwa avril yo. Egzakteman. Epòk gen mwens lapli. Mwens lapli. Oubyen, anpil pridans. Anpil pridans. Fò anpil pridans. Fè anpil pridans. Men ki e preparasyon pou afè manje? Kisa pou yo pote ki primòdyal la? Bon, preparasyon pou afè manje, piga yo pote gwo bagay poutèt. Pa pote bagay lou? Pa pote bagay lou, poutèt ou pap ka pote. Bonbon siwo, bagay ki ka kenbe yo? Ou bagay ki ka pote w, ti sirèt bagay ki ka pote w. Oubyen ti soup. Bon, ti soup. Bon, nou pral, sa ki enpòtan pou nou menm ankò, nan memwa nou. Nan memwa nou. Kounye a nou vin dòmi yon kote, dlo manke pran nou. Oh, oh, sa vle di n ap dòmi yon kote pandan n ap dòmi, dlo pete sou nan nwit la. Dlo manke pran nou, dlo manke pran nou. Nou ta anpil moun lè sa? Non, mwen, nou 3. Nou 4 la. Nou dòmi nan raje. Nou 4 la. Pandan nou nan raje a, nou dòmi la, nou gade, men sa kouvri nou, nou gon prela? Kòman nou kouvri? Non, nou pa t gen anyen. Timoun yo mouye nan men nou. Timoun yo mouye nan men nou. Pandan n ap dòmi konsa dlo pete sou nou? Non, dlo a, rivyè a desann. Oh, rivyè a. Nou te kouche bò rivyè a? Nou kouche yon kote, kounye a la. Li te pè, li pa vle antre, poutèt li te fon grèv. Li pa antre. Li pa rantre nan rivyè a. Li antre nan raje, li pa vle. M pa antre nan raje a, yon revelasyon m fè kounye a, m pa antre nan raje a, kounye a nou kouche bò rivyè a, m di bon. Epi dan la sware, dlo pete. Pandan w ap dòmi konsa? Non, m pa t ap dòmi, m di m ap siveye yo, yo menm yo mèt fon ti kouche, mwen m ap siveye timoun yo. Podyab ou menm, ou pa janm dòmi. M di m ap siveye timoun yo ansanm avè yo, menm yo mèt fon ti kouche, balanse kò yo. Kounye a lè on ti kouche kounye a la lè m gade m wè on kout eklè faw lè m gade m wè dlo ap moute ap vini. Dirant m pa pran timoun yo pou m derape pou m moute on anlè nan on ti falèz pou m moute dlo a gentan rive prèske rive sou nou. Kounye a lè m di madanm men dlo ap vini. Kounye a lè m gentan pran ti bebe a m moute avè l m rale ti nèg a m moute avè l lè m pou m ba l men lè m gade menm sandal nou bagay nou te gen rad timoun yo dlo pran l al avè yo. Sa vle di ou fè m konprann ke anpil fanmi divize nan dlo. Moun yo ap vin ansanm, pafwa dlo pran pitit, dlo pran madanm, fanmi nan pa rive. Non, m ap di w yon pawòl byen, si w pa gen yon bon mari, yon bon madanm, pou fè wout la pi gwo, pran fè wout la nenpòt moun. Ok, mesye a presize, si w pa gen yon bon mari, yon bon madanm, ou pa fè wout la nenpòt moun. Ankò yon fwa, telefòn Kadayla Class, w ap jwenn Zelle avèk Cash App, se 954 709 02 64. Ba l piti pa chich, ankò yon fwa, nou pa bezwen, se pa kantite k ap pale, lesansyèl ou fè jès la, 5 dola minimòm, ba Marjorie, kèlkeswa nou kapab. Esther, Esther, men Esther, men ti pitit la ki t avèk Marjorie an, Esther fè 1 an Mexique, Esther se te yon nouvèl ne lè nou te fenk wè Esther, ebyen Esther gentan gwo demwazèl, Esther se yon vrèman bèl bèl ti pitit, li vrèman trè entèresant, m sot pran l la, ebyen se yon timoun ki renmen moun anpil, mezanmi, Esther finalman se yon anfan beni tou, manman l gen anpil plan, anpil objèktif pou pitit li, li di l ap. Pitit mwen sipoze grandi nan yon gran peyi pou li jwenn edikasyon, ebyen Marjorie te aksèpte rantre kon granmoun nan forè a, li di m ap touse kanson m, m ap tou, m ap rale wòb mwen, m ap mare senti m avèk mesye Jean ki se yon gwo gason, yon ewo, li di konsa ke fòk timoun yo pile tè Lèzetazini, ebyen yo rive. Mezanmi ankò yon fwa, pitit lan la, Esther, ki laj Esther ankò? Kounya l gen 2 zan. Esther gen sèlman 2 zan, ou menm madanm, si w pa gen posibilite pou ta ba Majorie, ebyen, on èd, on èd finansyè, ou gen dwa tou, se 2 bèl ti rad ou ka achte pou la bèl Esther, ou ta chache jwenn Kadè Laklas, m ap pran yo, Majorie, Majorie sèlman 35 minit avèk lakay mwen, ebyen m kapab pran sa nou ap ba l Majorie, bèl ti rad pou Esther ki gen 2 zan, Esther gen bèl ti mazyòk nan tèt li, madanm nan vrèman, li vrèman pwòpte pitit la, m renmen sa. M renmen sa, pitit la vrèman bèl. Ebyen, ou ka fon ti shopping tou pou Esther, ou lage nan kadè Laklas, Laklas Boutik. N ap pote l pou la bèl Majorie. Ankò yon fwa, telefòn nan 954 709 02 64, ba l piti pa chich, se pa kantite a ki konte. Ebyen, se jès la, ou lage 5 dola, ou lage 10 dola, ou lage 20 dola. M poko ka tcheke Cash App yo, m poko tcheke Zelle, men depi ou fè li, y ap kòmanse monte. Ankò yon fwa, 954 709 02 64. Nou pa gen nesesite, nou pa pran avantaj de sitiyasyon. Ou anpil Ayisyen pafwa pa gen kredi, mwen menm poko ban m kredi paske m poko fè eksperyans, ou poko eksperimante m, men m kwè ke mwen menm m pa vin la pou enterè pèsonèl, m pa vin la pou yon pwofi, e mentnan m pa ka di konsa ke m akonpanye yn fami, an mentnan j'accompagne des héros, des héros, quand je dis des héros, Majorie et son mari, ses enfants, ebyen ils sont tous des héros paske moun yo, timoun yo, li di konsa moun ki mache plis sou wout la, ebyen se Jozafa, se misye k kanpe tankou granmoun, misye di manman m mete granmoun sou ou, malgre m piti, e objektif mwen pa piti, plan nou fò nou pile tè a, ebyen Jozafa te anbrase manman l, yo rive Ozetazini jodi a la Yo gwoupe lakay yon bon samariten nan zòn Kwadèboukè ki resevwa mesye avèk madanm li. Imajine w lè yon moun resevwa avèk madanm, mari, yon fanmi avèk 2 pitit nan 2 chanm kay, se yon moun ki gen yon kè imen, ebyen sitiyasyon pa ka nan men Majorie sèlman, li nan men nou tout Ayisyen an jeneral k ap viv sitou Ozetazini. Bay piti pa chich, al nan telefòn Kadè Laklas 5 dola o pi piti, ebyen ba Majorie, zèl Majorie, voye sa nou kapab fè l kounye a 954 709 02 64. Majorie, ou te poze m kesyon, ou di m konsa èske m se yon jounalis yèswa, m pa jounalis, men m plis ke yon jounalis paske m fèt avèk talan. Gen nèg ki dèyè mikwo ki pa gen talan, mwen m plis ke yon jounalis paske m fèt jounalis. Bondye ban mwen l, but m pa, m tèlman, m tèlman, posibilite m, responsabilite m pa pèmèt pou m ka dèyè yon mikwo tout jounen m ap fè live sou Facebook, but mwen m fèt jounalis. An un mot, mezanmi, medam, mesye, se dimanch, ankò 13. Se dimanch 13 jen nou avèk Majorie Joseph. Majorie ankò yon fwa mwen m pa ka di jan m kontan wè w, ou mete dlo nan zye anpil fi. Ban m kòmanse li kòmantè yo pou m wè si gen kèk moun ki ta renmen poze kèk kesyon a Majorie. Yo di yo vrèman kontan anpil paske medam yo konnen fanm, fanm kèlkeswa jan li sa k fè m di tout gason pa pale mal fanm devan fanm. Pase fanm fèt menm pou renmen fanm. Fanm pa renmen lè wap pale mal fanm, fanm pa renmen wè fanm ap pase mizè Majorie anpil fanm kriye pou ou e m gade kòmantè yo, medam yo di yo pran pitye pou ou. So Majorie aktyèlman la ou di konsa ke men ki fanmi ou pa ou di ou pa gon fanmi pwòch ou isi? Non. Pèsòn menm. Non. Sa di se 2 moun mezanmi ki pran peyi an, ki pran chans ki vin Ozetazini, ki pa gen pèsòn. Majorie rezon ki fè w wè m la dirèkteman tou, m gen yon sè m ki fè eksperyans parèy avèk ou. Lèzane 80, ki rantre Ozetazini, ki pran kanntè. Manman m te fè 12 pitit, se mwen menm ki dènyè. So sè m nan pati, li kite nou 10 an Ayiti. So mwen menm, lè m vini isi an 2000, m gade sè m nan byen, m te oblije kanpe, m te anbrase l ankò lòt fwa. M vin, m pa gade sè m nan. Pafwa lè moun nou Etazini y ap voye Ayiti, nou panse se gen yo gen, nou panse se rich yo rich. Nou fè diferans entre ce qu'on appelle la richesse et la charité. Gen moun ki k ap ba w se paske l genyen, gen moun ki gen la charité. So se sa koz ke m te pran videyo la, m te share l sou Facebook, malgre gen moun ki pa t konprann rezon ki fè m te share l la. Se pou m te aprann moun yo kalamite moun pase pou rive Etazini. Gen moun tou ki vin avèk yon rezidans ki pa menm gen rekonesans anvè moun ki te rantre yo. Gen moun ki rantre isi, se yon fiyanse ki te rantre l. Jis paske l rantre, yo di konsa dam ki te rantre l la twò gwo, li kite dam nan. Gen nèg tou ki rantre yon fi, kon l vin yo di fi a konsa mesye a pa sanble w, li kite mesye a. Pandan se tan, se son de moun yo ta sipoze gen rekonesans. Gade mizè w pase pou vin isit lan. Gen moun ki vini isi, yon moun fè kado yon viza, yon rezidans, ki monte American Airlines, just sot lakay li Pòtoprens, pran avyon vini isi, ki pa regle anyen ak lavi yo e ki pa menm sonje moun ki te rantre yo a. Gen de moun la ki lopital la k ap mouri nan nursing home ki rantre nenpòt 4 a 5 pitit, ki rantre frè, ki rantre sè. Moun sa yo fanmi abandone yo. M te oblije share imaj ou an, se pou m te kapab fè kominote a konnen ke lè yon moun Etazini, pran sa kòm yon gras, pran sa kòm yon glwa, paske vini isi pa fasil. E lè yon moun rantre w, san w pa redi, san w pa pase mizè ke w pase yo, ou sipoze apresye sa, gen moun sa rekonesans. Se sa ke m t ap preche. So, Majorie, ankò yon fwa, sè m nan se youn nan moun ki rantre menm jan avè w lèzane 80, li kite nou 10 an Ayiti. E pou l ba nou tout edikasyon, voye manje pou nou. Li antere manman m, li antere papa m, li antere tout moun ki mouri. M te konnen li te rich. Lè m vini isi, m gade sè m nan byen, m di, o mon Dye, m te nan erè ak tèt mwen. Sè m nan pa yon moun rich, se yon moun ki gen charite. Sa k koz ke mwen menm, m vini m fè devwa m, m fè, m leve eskanp figi l devan mari l. E pafwa ou konnen, sè w konn ap rantre w, mari konn fè jalouzi. Pafwa tou, yon frè k ap rantre w, madanm li fè jalouzi. Sa k fè lè w rantre, plis ou reyisi, se plis ou fè valè moun ki te rantre w la. Pafwa sè w p ap di w si mari l ap joure paske li te rantre w, men nan kabann, misye konn ap bougonnen. Ou menm lè w vini, kisa w fè? Ou travay pou w ka leve figi sè w. Mwen menm m fè devwa m, e se sa k fè lè m te chè imaj yo, m vle pou moun k ap viv Lèzetazini konnen, lè yon moun rantre w Etazini, moun sa p ap janm rayi w. Pafwa, konpòteman w konn fè moun sa vin leve kont ou, moun sa konn menm mete w deyò lakay li, men pa konnen moun sa kòm ènmi w. Paske si l te ènmi w, li pa t ap mennen w. Pafwa se konpòteman w ki fè moun nan vin ènmi w. Anpil nan nou di m p ap frekante mesye ki te rantre m nan, m p ap frekante matant mwen, m p ap frekante mari m, mwa mesye a divòse. Depi yon koup divòse, tou de moun koupab. E le mo se aksyon ki mennen reyaksyon. Pafwa, yon moun fè w se paske w te fè l. Pa pale sèlman sa l fè w, pale sa w te fè l. Alò, pandan ke nou divòse a mesye an, l ap pase mizè l nan lari, ede l paske vini isi pa fasil. Ankò yon fwa, Majorie, nou di w mèsi, nou p ap rete anpil, nou fè 1200 moun. Telefòn 84 ankò se 954 709 02 64. Zelle, Cash App, maten m te gentan tcheke account mwen la, nenpòt sa k rantre m ap wè l, kèlkeswa sa ki rantre, se pou Majorie, nou pral fè yon diferans, nou pral montre pawòl yo, se pa yo menm sèl ki gen linyon, nou pral montre pawòl yo ke nou gen power, nou gen pouvwa Majorie, nan semèn sa avan samdi la, m sipoze parèt la avèk yon anvlòp, m di Majorie me kòb pou al lwe kay pou ka rete. E kominote a pral reponn a lapèl, m kwè ke m gen anpil moun dè paj sa, anpil moun serye ki kwè nan laklas, ki pral parèt la, ki pral lage sa yo ka lage. Moun New York City cheri, moun Boston, moun Montréal yo, moun ki nan Georgia, moun ki nan Indiana, moun ki nan Pennsylvania, Philadelphia, lage sa w kapab ankò, 954 709 02 64. Aujourd'hui c'est dimanche 13 juin et je suis avec les héros, les héros, 4 héros, 4 héros. Men Esther ki te ti bebe ki t ap kriye nan raje an. Ebyen Esther tèlman piti, yon sèl rat te ka pran Esther kou a Esther. Men Esther te gen yon bon manman, yon bon papa ki te kanpe avèk li nan chan koulèv sa yo. Manman te di konsa ke djòb mwen se mennen pitit mwen Etazini. Yo sipoze vin nan gran peyi opòtinite pou yo vini lekòl. Ebyen jodi a la menm avèk Majorie, ankò yon fwa Jozafa siye pase men nan figi manman l, li di manman mete granmoun sou ou, nou pap kanpe, Jozafa di nou pap boule gaz an plas manman, se poko destinasyon sa, poukisa wap kriye, an nou avanse nap pile Lèzetazini. Jodi a ankò nou vwasi avèk les héros, ankò yon fwa 954 709 02 64, bay sa w genyen, mete sa w genyen, lage nan zèl, lage nan zèl pou nou kapab ba Majorie On kòmanse aprè la fè rès la pou jwenn yon kote pou l ka rete, paske s on bon samariten ki pran l ki nan 2 chanm apatman ki aksèpte yon fanmi. Li pa fasil pou pran 4 moun antre lakay ou, ou gen dwa pa t ap fè l, m gen dwa pa t ap fè l, ebyen bon samariten sa chache fè l. Men Majorie, lè m pote kòb pou ka lwe kay la, m ta bezwen remèt kay la pou m ka ba misye yon bon akolad. Misye gon kè imen, misye gon kè de charite. Malgre misye pa konnen w, se petèt se zanmi mari w depi an Ayiti. Li te ka di l ap pran yon sèl moun, li te ka di l ap pran 2 moun, misye aksèpte pran yon fanmi. Mwen kwè lè m fin pote kòb pou ka lwe kay la, m ap chèche remèt kay sa pou m di misye mèsi paske li te resevwa. Se sitiyasyon nan, li pa konsène ou sibi de li sou wout la fizikman, men moralman li touche tout Ayisyen konsekan, tout Ayisyen enpòtan. Gen anpil moun ki pran pitye pou m, gen plizyè biznisman ki rele m yè swa, ka di Kadè Lakas m ap ba w 100, m ap ba w 200, m di moun yo tann poko ba l kòb, kite m fin wè Majorie pou nou konnen sa m ap fè a li reyèl. Ebyen jodi a, nou nan verite an, nou avèk Majorie. Ankò yon fwa, ou pa gon mo te ka di moun yo ankò, di moun yo, bon, ou mèt kòmanse di yo mèsi, paske yo te pran pitye pou ou, di fi yo, medam yo mèsi. Wi, m di medam yo mèsi pou tout. Ok. Ok, ou di medam yo mèsi, tout moun ki te pran pitye pou ou. Wi, pou tout moun ki te pran pitye, wi. Ok, ok. So Majorie di nou mèsi, Maril ankò di nou mèsi. Mesye Jean anonse la trè fò, li di si yon moun ap pran wout lan, mezanmi, pa pote twòp bagay, pote bagay ki lesansyèl yo. Epi tou li di pa pran l nan sezon ki gen anpil lapli paske Panama gen anpil, anpil rivyè. Li di konsa ke pran wout lan de preferans nan mwa avril, avan mwa me daprè w menm? Non, nan mwa sa yo ka pran wi, poutèt lapli a poko kòmanse tonbe. Ki mwa? Ki mwa? Mwa novanm. Mwa novanm yo, mwa novanm, desanm, se lè sa gen anpil lapli. Ok, gon moun la ki lage 10 dola pou ou. Moun sa rele Jean Obed. Jean Obed Napoléon lage 10 dola pou Majorie. Majorie, n ap kòmanse monte la, n ap gade. 954 709 02 64, 954 709 02 64, lage 10 dola minimòm, lage 20, lage 50, lage 100. Nou pa oblije pou lage 100, nou pa oblije pou lage 200, nou pa oblije pou lage 50, men ou ka lage at least 10 dola, se quelque chose pou Majorie. Ankò yon fwa, mesye Jean di, mesye, si n ap soti Meksik, n ap soti Brezil, n ap pran wout la, pran l de preferans nan mwa novanm, nan mwa, mwa, avan mwa novanm, nan mwa sa, paske se novanm ki gen anpil lapli. Ankò yon fwa, mwen renmen nou tout, m se Kale Laklas, Laklas Boutik pral ouvri jodi a de midi jiska 6 zè di swa. Ankò yon fwa, n ap kòmanse tcheke Cash App yo, n ap tcheke tout Zelle yo. 10 dola, 10 dola, 20 dola, 30 dola, 40 dola, 50 dola, pou nou kapab ba Majorie yon kote pou l kapab rete. Paske Majorie fè konprann ke li te al anba pòs mwen yè swa, li wè imaj yo, li felisite nou paske nou pran pitye pou li. E m kwè ke nou se yon gwo pèp, ankò yon fwa, jodi a nou dezini, men kanmenm menm anblèm Linyon Fè Lafrans la, yo pa fè kado l. Lèzane 1400, 1500, nou te gen linyon paske nou soti an bato, nou vini Etazini, nou tonbe Ayiti, nou vin travay tankou se bèt. Ebyen, jounen jodi a la, nou vin yon gwo pèp, nou toujou yon gwo pèp. 954 709 02 64, encore une fois, je répète le numéro à plusieurs reprises, 954 709 02 64. Nou avèk yon lòt moun ki lage 20 dola ankò, moun sa rele Genkli Vaccin, lage 20 dola, monte, monte, monte zèl la, monte zèl la, medam. 954 709 02 64, encore une fois, 954 709 02 64. Al sou tout pòs mwen yo, tout pòs mwen an jeneral gen nimewo telefòn mwen nan tout pòs mwen gen nimewo telefòn nan. Lage 5 dola, lage 10 dola. Istwa Majorie an touche m, gon moun ki lage nan Cash App, moun sa rele Mibel, voye 50 dola. Majorie, kòman sa monte la? So ou pa gon dola w ap pèdi, w avèk Kanal Laklas, w avèk yon gwo moun la, e sitiyasyon lan li touche tout moun, li konsène nou tout. Mesye Jean, se ke sa w ap fè pou mwen, lè nou kontakte w, e w ap chèche, m kwè, si w pa ka jwenn moun pou ki ede w, nou ka chèche moun tou ki fè bagay lwe kay, pou nou ka, m ap, sa m konnen, paske sa p ap fasil pou ou. M ap eseye kontakte yon wiltè pou m konnen ki posibilite genyen. Gon lòt moun ankò ki la, moun sa rele Sidèl, non konsa, moun sa lage yon lòt 20 dola, si m gade byen. Bon, kòb la ap monte. M di ankò yon fwa, mèsi a tout moun ki pran pitye, mèsi a tout moun, ebyen, ki gen la charite, moun ki gen bon kè. E m di ankò yon fwa, fanm kore fanm, paske medam nou fè m wont. Mwen m te panse lè n ap joure Natacha, nou te panse lè n ap joure Blondy Ferdinand, m te panse lè n ap joure Florence, nou te vrèman dezini medam. Ebyen, m santi se sou blòf nou ye, fanm renmen fanm, fanm kore fanm, fanm toujou renmen fanm. Mesye, pa pale mal fanm devan fanm, paske jan medam yo vin nan inbox la ap kriye pou Majorie, medam yo ap pran pitye Majorie, medam yo renmen w anpil. Mezanmi, 1300 moun, share live la pou moun kapab wè l toujou. Mwen renmen nou anpil. Esther, di moun yo babay. Se babay Esther, di bye. Men Esther mezanmi, bèl ti pitit. Ou konnen madanm nan se pitit fi l genyen. Madanm nan ta bezwen yon kote pou l kapab jwenn, ebyen pou moun sa l mete Nathalie, mete 20 dola la Majorie, kòb la ap monte, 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 Majorie, kòb la ap monte, kòb la ap monte. M kwè ke apati bò vandredi, samdi m sipoze vini la pou m di w men kòb pou al chèche kote pou ka rete, m ap ede w jwenn moun pou ki ede w tou. But mesye Jean, pwoteje madanm nan, moun yo konplenn tou, an nou pa fè twòp pitit nan peyi an. Paske mwens pitit ou fè se plis chans ou genyen. Mwens pitit ou fè se plis chans yo genyen. Ou ka ba yo plis, ou ka ba yo plis edikasyon, ou ka ankadre yo plis. Ou konnen, mesye, klas, sa vle di w, lè ou rive Meksik la, M konnen. Gon bagay. Yo di pou antre fò gen timoun. Ok, bon mezanmi sa trè enpòtan. Sa trè enpòtan pou m ka pataje avèk nou. Yo di wout sa pou yo gen konpasyon pou ou, pou lè leta kenbe w pou yo lage w fò gen timoun. Ok. Oubyen ou gwo vant. Majori di, Alò lè nou wè moun sa a rele ankò Nancy Lozama lage 20 dola. Majori di konsa ke gon lòt moun ankò ki rele Lawrence Moïse lage 20 dola. Mèsi bokou. Majori fè konprann ke pou yo pou privilejye nan forè a, pou privilejye, pou yo ba w rantre menm, nan fwontyè a, fòk ou gen timoun. Ankò yon fwa, telefòn nan se 954 709 02 64. Marjorie di konsa ke moun ki gen timoun yo, yo an priyorite. Wi, yo an priyorite. Pase gon neve m, misye di li te oblije fè yon pitit Chili. Wi, se obligasyon li. Se obligasyon li ye. Alò, mezanmi, pa kondane Marjorie, Marjorie di konsa ke moun sa rele ankò Tika Jourdain lage 25 dola, kòb la ap monte. Ebyen, Marjorie di konsa ke fè pitit Marjorie se yon obligasyon, oblije fè yon pitit pou yo ba w pase. Ebyen, se pa san rezon moun yo fè pitit la, paske li di konsa pou yo ba w pase, fòk e ou fè yon pitit lòt bò a. Paske depi ou menm sèl, yo wè w se yon moun ki pa gen ti bebe, yo pa kè pou ou. Sa di yo pran pitye pou timoun nan, yo pa konn kisa l pral ye demen. Yo konnen w avèk mari w, se de moun sa yo, de granmoun, yo pa okipe w. Men depi y ap mete chenn nan men y ap fè w tounen. Yo gon nèg ki di konsa ke l fè yon pitit, yo mande pou yo pran pitit la pou yo tounen, pou yo depòte l. Yo di y ap depòte moun nan, pran pitit la nan men l wi. Paske pitit la se pou yo li ye. Ok, moun sa ankò rele Marie Colonel, yon bagay konsa. Yes, se Lonel ki ba l 30 dola. Nou gen lòt 10 dola ki monte de mesye Daphné voye 10 dola, kòb la monte. Mezanmi, ankò yon fwa, m di nou mèsi, mèsi, mèsi. Ayisyen toujou yon gwo ras. Lanmou toujou antre nou. La charité existe toujours entre nous. Paske nou fè prèv, e lè m gade kòmantè yo, anpil moun te touche de sitiyasyon. E sitou lè Josapha kanpe, li di m se gason nan fanmiy nan, mwen menm, tout moun mèt kouri m ap kanpe a manman m. Anyway, I love you all, se Kanè Laklas. Nou pral ouvri magazen la jiska 6 è di swa. Lage sa nou ka lage. Marjorie fè konnen ke li te oblije fè timoun paske plis ke se lè w ansent, lè w gen pitit nan men w, lè sa w plis pwoteje, ou privilejye sou wout la pou yo ba w pase lè w rive nan fwontyè. Paske si se pa, depi se ou menm sèl, y ap pouse w tounen ankò. Mesye Jean mansyone, nèg k ap pran wout la, pa pran l nan sezon lapli, paske Panama gen anpil rivyè. Mwen menm m p ap janm dekouraje moun pa pran l. Se vre, m se yon wòch nan larivyè, m anba frechè, men m pa konnen doulè wòch nan solèy. M pa pral kanpe m di nèg yo pa pran wout la, paske moun k ap kritike yo, se vre w ap kritike, se paske ou te gen chans, ou te gen chans ou pati depi w tou piti, ou te jwenn ankadreman. Gen moun, Ayiti se yon peyi non sèlman ki pa ofri anyen, ke imilyasyon, ke desepsyon. Ayiti, e pa sèlman lè w pòv ou pa gen kòb non. Se non sèlman w ap pase mizè, w ap imilye mete sou l ankò. Envivab. Se yon peyi ki envivab. W ap pase mizè, moun sa lage 100 dola, moun sa rele Shella Kado, sa se yon gwo moun. Yon sèl moun la lage 100 dola pou ou. Ayiti non sèlman w ap pase mizè, w ap pran imilyasyon, ensekirite, w ap pase, w ap pran bal, ou pa nan manifestasyon, bal rantre pran nan kay ou. A di se yon peyi ki pa gen anyen menm. Mwen menm, anpil moun kritike moun k ap pran dlo, yo di mwen m pa t ap fè l. M gen dwa di m pa t ap fè l tou paske lè m t Ayiti m te gen yon ankadreman familyal. Moun sa lage 100 dola pou mwen, moun sa rele ankò Juno Cadet. Moun sa lage 100 dola pou. Lè m t Ayiti m te ka di m pa t ap fè l paske m te gen yon ankadreman familyal men pa kont m konn ap gade kijan gen moun k ap viv ann Ayiti, se yon moun k ap viv nan lanfè avan yo mouri. So lè yon moun fè l, m p ap janm di moun nan pa t dwe fè l paske gen de desepsyon pou Ayiti ou aksepte, bon, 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 ou aksepte di menm si reken manje m ap pran kanntè. Gen de desepsyon pou Ayiti, ou di men si bèt manje m nan frè m ap pran frè. Paske ou santi ou pa gen lavi ankò. E sa k fè m felisite nou, answit avèk tout lòt mesye ki Chili, Brezil, ki gen plan fè menm mouvman, mesye ki deja fè l deja, se paske prefere mwen menm, m te di l sou Facebook, prefere bèt manje m nan forè, olye m ta mouri anba kawoutchou Ayiti nan vòlè. Olye m mouri anba kawoutchou Ayiti nan vòlè, m prefere m kouche m di bèt yo degaje nou avè m. Paske mò sa m ap pran, m ap pran l, m ap pran l avèk fòs ak dinite. M t ap chache yon vi meyè, m mouri. Men olye pou m mouri nan vwala. Sa m demontre w ke chak moun fè yon chwa. Ou pa ka di yon moun, w ap kritike yon moun ki pran kanntè, w ap kritike yon moun ki pote zam. W ap kritike yon nèg ki pran Chili, ki pran Brezil, Meksik, ki rive Etazini. W ap kritike yon bandi. Kòm, kisa w vle? What do you want? Paske si, pito se chwa sa bandi yo te fè. Wi, pito Pito se chwa sa yo te fè. Yo pa t ap mouri, yo pa t ap. Yo pa t ap, yo t ap kite dèy, kite twòp dèy nan peyi Dayiti, pito se chwa sa. Sa m demontre w, moun yo kritike, di a mwen m pa t ap fè sa, Ayisyen sa yo fou. Non, paske w pa, depi w pa nan grenn soulye moun, nou pa konn kisa l ap andire, se sa ki fè ke ou wè ke moun, alò, m di nou sa ankò yon fwa, Telefòn nan, 954 709 02 64. M di mèsi ankò yon fwa a tout moun ki te monte, mèsi a tout moun ki te share. Marjorie, bon, m pa konn sa m ta di w ankò. M swete w bon kouraj. E kominote ayisyèn nan isi a Miami byen resevwa w. Yo welcome ou. Nou di w bòn chans avèk timoun yo. E ankò, mes félicitations. M ap kite Marjorie la. E nou gen pou n ka jwenn Marjorie yon lòt fwa ankò. Telefòn ankò yon fwa, 954 709 02 64. 954 709 02 64. Kèlkeswa sa bay la, 10 dola minimòm, ou ba l 50, ou ba l 100, tout sa w ba l, Marjorie ap di w mèsi e li pral jwenn Marjorie. Lè Marjorie fin lwe kay la ankò, Marjorie nou pral fè yon lòt live pou ka di moun yo mèsi. pou di yo konbyen kòb kote ou resevwa, paske sa yo ba l la ap vin jwenn ou dirèkteman. Mesye Jean, m di w ankò men felisitasyon monchè. Kòm m pa gen sè, m pa gen ti sè, men si m te gen yon sè, m t ap fè chache yon frè m te marye avèk yon sè m. Paske nèg tankou yo m bezwen yo nan fanmi m. Yon moun lage 30 dola la, sa moun sa rele Sandra. Sandra voye 30 dola. So nèg tankou yo m bezwen yo nan fanmi m. Se yon malere ke m pa gen ti sè, men ou se yon gason, total, kapital. Mezanmi, I love you all, se Kanè la klas, jodi a se dimanch, magazen an pral ouvri jiska, moun sa rele Petion Paul, li lage 30 dola pou kòb la ap monte. Ebyen, nou di nou mèsi ki t ap gade live la, me Esther la avèk nou, la belle Esther, ankò yon fwa remonte Josapha, gade moun yo, me Josapha, se ti flannè a, me mesye Jean, mesye Jean w ap di moun yo babay? Bon, m salye, pou nou tèmine, Wi. M salye tout moun ki t ap swiv live la epi m swete ke Bondye chak moun ki pral kontribiye avèk nou, ke Bondye kontinye kontribiye plis de pli an plis. Pou Bondye ba yo plis sante tou. Plis sante, plis richès tou. Poutèt pou yon moun bay, fò Bondye mete nan ou menm pou bay. Ou konprann sa m vle di w la? Ke Bondye pase avè yo. Ke tout moun k ap kontribiye pou nou, avè nou, e tout moun ki te pran konsyans, yo te, yo te. Tout moun ki pran ka l an, ki pran pitye, ki pran ka l an konsiderasyon. Ke yo kenbe kè sa. Poutèt se sa pa osi fasil, ou konprann, pou yon moun gen kè konsa, kè imen, poutèt gen pafwa ou nan yon pwoblèm, gen moun e kritike y ap kritike. Men sèlman moun nan pa konnen. M ap, bon, pou nou fin ajoute, m ap pral di yon pawòl. Afè kite peyi w sa se yon bagay ki te la depi antikite, lantikite. Wi. Konprann? Poutèt ansyen pèp yo konn fè l. Lè yo pa bon, lè peyi yo pa bon, yo kite l al lòt kote. Yo te menm konn fè l lè Ayiti te pi bon menm. Lè Ayiti te pi bon, moun te konn fè l. Ou konprann? Lè Ayiti te pi bon. Ale wè pou kounye a. Ale wè pou kounye a, an nou pran eksperyans yon moun ka gade sa k ap pase anba. Èske si tout pèp la te jwenn pou yo te vide kò yo yon lòt kote, yo pa vide kò yo, aprè sa, y ap y ap Ki ane w di w kite Ayiti menm? Ki ane w kite Ayiti? Ki ane w sot Ayiti? Ki ane w kite Ayiti? Nou kite Ayiti depi 2006 wi. Nou kite Ayiti 2006, nou fè yon pakou Sendomeng, aprè sa. Oh, ou fè yon pakou Sendomeng, aprè sa w ale Brezil? Oh mezanmi, depi 2006. Sa vle di m te montre w, w ap pale de Ayiti 2006 la te pli mye, kounye a w di li vin pi mal, daprè sa m tande. Wi. Daprè sa n ap tande vin pi mal. Ok, ok, ok. Enben mezanmi, se konsa, bon, moun yo fè konnen ke yo di nou mèsi, yo felisite nou paske nou pran pitye pou yo. Ebyen, nou, n ap tounen live ankò semèn pwochèn avèk Majorie. Aprè nou fin ede Majorie jwenn yon kote pou l ka rete. Telefòn ankò 954 709 02 64. 954 709 02 64. Se telefòn Majorie e se telefòn pou kapab voye Zelle Cash App pou Majorie. Moun yo di nou mèsi, yo renmen nou anpil. Ebyen Ayisyen, an nou rete konekte. Nou se yon sèl pèp, nou se yon gwo pèp. Lanmou toujou nan nou. I love you all, se Kader Laclasse.